Poukisa, ok, yon enspektè, li konnen ki konbyen minisyon yon gwoup nèg genyen, ann di yon patwouy lapolis, epi li voye l bay de nèg ke l konnen ki gen pi gwo zam, ki gen plis minisyon ke yo. E se pa premye fwa nèg sa yo ap mouri, yo konn mouri deja, ou voye toujou. Poukisa ou oblije voye yo? Se la menm, m ale yon kote ki pi wo ke sa. Wi, men Poukisa ou oblije voye yo? Lè w gade, fòk yo fè travay la kanmenm. Polisye Ayiti yo ap travay avèk bout zong yo. Fòk yo fè travay la kanmenm. Si kounye a la y ap panse avèk limitasyon yo, avèk kantite bal ke yo genyen, enben yo p ap janm prezan. Se kòmsi yo p ap egziste. W ap wè yo pa janm nan lari, y ap fè anyen. Byen ke yo konnen yo pa genyen, yo riske lavi yo. Se a felisite sa. Nèg la konnen l pa gen anpil bal, men l oblije al bay prezans la pou popilasyon wè l ap fè yon bagay. Olye l rete l ap plenyen bay popilasyon pou l di m pa gen bal epi m rete epi pèp la ap mouri. Donk se de travay, se operasyon sa yo difisil. Li difisil pou nèg ki voye konpatriyòt li a, paske li konnen l pa gen anpil katouch, men l pa ka pa voye nèg la. Paske lòd la konn sòti pi wo. Li pa ka pa voye nèg la. Fò l voye l al bay prezans la, al fè demonstrasyon an. Kè l konn ap rache l, paske nèg li konn voye a konn li gen dwa ti fanmi l oubyen li gen dwa bon zanmi l.